Hello hello guys, kòman nou ye? Byenveni sou chanèl la, mwen retounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Avan ke n kòmanse, m ap remèsye chak moun ki toujou gade videyo m yo, ki toujou envite zanmi, fanmi abòne avèk chanèl la. Videyo m pote pou nou jodi an se kote Florence ap pale di l ke l pa t janm zanmi avèk Blondedy Ferdinand vre, se te yon senp anplwaye. M ap mande nou prete m atansyon nou kapab gade ti videyo sa, pa soti sou videyo sa san w pa kite yon kòmantè w ka bay avi pa w, èske se vre Florence pa t zanmi avèk Blondedy Ferdinand vre, èske se vre yo te zanmi, so m pa konnen, kite kòmantè pa w kapab bay avi pa w nan videyo sa. Tchaw tchaw! Fanm ki kote w ye? Fanm Ayiti. Ki foutbolè ayisyen w renmen? Donald Guerrier. Depi ak ki laj ou kòmanse chante? M ap chante depi lè m piti. Ki pati w plis renmen nan kò w? Ah, m pa ka chwazi. M renmen tout kò m, paske lè m gade m nan glas, m wè m anfòm, perfect. Lè w leve lè maten, ki premye bagay ou fè? Gad telefòn mwen, tcheke imèl, tcheke mesaj. Epi al benyen. Yon mesaj pou tout jèn medam ayisyèn yo. Al lekòl, e pa rete sou kont gason, pa rete sou kont zanmi, make sure ke nou al lekòl e kwè nan tèt nou. Ban nou grenn rezon ki fè w pa zanmi Blondedy Ferdinand ankò. M oblije reponn? Kwè m ta reponn. Nou pa t vrèman zanmi. Se te yon senp anplwaye. De rapè ayisyen prefere w? Big Fa, Baky. Ki manje ou renmen men ou pa ka fè l byen? Kabrit. Sise ou avale? Sise. Dènye fwa w te sot lopital, se te pou kisa? Sa fè lontan, hein. Kwè vant fè mal? Premye fwa yon gason te bat ou, se te pou kisa? Gason pa janm leve men sou mwen. Pou konbyen kòb apeprè ou abiye la a? 200 dola. Ou renmen gason ki cho oubyen ki frèt? Mwen renmen gason menm jan ak mari m. Lè l cho, lè l pou l cho l cho, lè pou l frèt li frèt. Yon mizik Nu Look ou renmen anpil. Cauchemar. Non yon liv ou li an antye deja. 47 Law. Yon pwovèb kreyòl ou renmen anpil. Ret trankil se remèd kò. Ban nou non 3 biznis ou fè lajan. Restoran, biwo m, sirèt kosmetik.